pral pale egzakteman sou viza dominiken ki pwèske rive nan 1000 dola jounen jodi a. E nou pral pale de ou menm k ap viv nan peyi Brezil ki bezwen antre yon timoun ki poko gen 18 an, w ap travay legalman oubyen ou marye legalman avèk madanm ou, gen tout dokiman w legal, ou anvi antre l Brezil, k ap tann yon demachè oubyen ki pa konnen kisa ou ta dwe fè. Nou vin pote enfòmasyon sa yo pou ou, kòman w ap kapab jwenn viza Brezil la depi an Repiblik Dominikèn. Èske l difisil? Kisa ou gen pou fè? Deja mande w pasyans ou avèk atansyon w pou w tande videyo sa a jiska lafen. Se devwa ak tout obligasyon nou pou nou pwofite di Bondye mèsi paske li pèmèt mwen menm avè w nou toujou ansanm pou n pataje enfòmasyon sa yo ansanm. Ou menm ki bezwen yon viza dominiken, byen petèt ke nou te gentan fè jwenn oubyen nou poko fè jwenn, nan moman nou konnen viza dominiken an Ayiti li pa fasil. Viza dominiken an vin soti pi difisil pase yon viza Etazini. Men, anpil moun ap di, poukisa lè yo di viza 350 dola, yo jwenn moun mete l, yo di viza 500 dola, yo jwenn moun mete l, yo jwenn li 600 dola, yo jwenn moun mete l. Kounye a, yo kòmanse ap mande w 700 a 800 dola pou yon sèl viza dominiken. Poukisa tout bagay sa yo e ki kote sa ap rive e kisa ou panse ki fè yo toujou kenbe viza a chè menm si yo mete l nenpòt kòb la toujou gon kantite moun kap mete l ki pa refize. Gen bagay m pral di gen moun ki ka panse l mal men lè nap fè evalyasyon lè nap fè yon deba nou kapab pale ou kontan nou gen dwa pale tou ou pa kontan men si w antre nan reyalite a sa ke nou di a wap jwenn ke n ap pale yon bagay ki verite. Nou konnen nan moman an, gen anpil moun ki bezwen yon viza dominiken. Oparavan, lè yo te konn pale de pati Brezil, Chili, Ajantin, pa gen moun ki te konn fè w ka. Viza dominiken te 200 dola, nenpòt lè w vle, w al met viza. Pa t gen yon kesyon fòk ou tann premye semèn nan mwa a, dezyèm semèn nan mwa a pou w te jwenn viza dominiken. Men jounen jodi a, se egzakteman diferan pa rapò avèk jan sa te ye. Koulye a, pou w ta bay paspò w pou mete yon viza dominiken, pou l ta garanti, zanmi m, gen moun k ap mande w 7 a 800 dola. Ki kote bagay sa a prale epi yon viza ki sèlman koute 225 dola? Men poukisa tou anpil moun ap pran viza sa a, kèlkeswa kòb la difisil, men yo fè fason yo pran l nan pri sa a? Gen anpil moun ki te konn vwayaje. Se te moun ki prale Chili, Ajantin, Brezil, Pewou, Ekwatè. Moun sa yo, yo te konn fè pwosesis vwayaj yo, yo pa t gen twòp emèjennsi pou yo vwayaje. Yo toujou poze san yo, yo te konn mete viza dominiken oubyen yon moun ki pral vizite Sendomeng. Trè senp, yo te konn toujou mete viza dominiken. Men jounen jodi a, ou gen yon pakèt moun ki depòte. Ou gen yon pakèt moun ki rive Ayiti, ki genyen opsyon pou yo antre Meksik, pa Sendomeng, opsyon pou yo antre Brezil, se pa Sendomeng, opsyon pou yo antre Chili, se pa Sendomeng. Anpil moun oblije reziye yo pou yo mete viza a, kèlkesanswa yon moun ta di yo 1000 dola, depi yo ta konnen kilè y ap jwenn viza a, yo oblije bay paspò a. Ou menm ki nan yon pwosesis vwayaj, ou pa menm konnen si w ap vwayaje ou pa, viza sa ap vin soti ekstrememan difisil pou ou paske ou pa t pare pou sa. Men yon moun ki konnen l gen vwayaj li garanti, menm si yo di l viza dominiken an se 800 dola, epi l ap sèlman mete l pou l kapab resevwa yon so sèlman pase l ap pase avè l, viza sa pral fini sou paspò moun nan kote l prale a. Men li oblije mete l paske se opsyon an sa. Ebyen, moun ki depòte yo, kèlkesanswa yo te di viza a 900, yo te di l 1200, y ap oblije mete l paske se sèl fason yo kapab retounen Chili, retounen Brezil, retounen nenpòt kote nan Amerik di Sid la. Èske nou wè kote yon pwoblèm rive? Moun ki depòte yo, se youn opsyon ki fè nèg yo oblije kenbe viza dominiken an paske ou menm ki pa pran l, moun ki depòte a li menm l ap pran l paske se sèl opsyon li genyen pou l kite Ayiti. Nan moman an, viza Sendomeng nan li menm l ap vale teren. E ou konn menm gen kòb la nan men w, ou pa ka jwenn li. Sa se eklèsisman mwen pote pou anpil moun k ap soufri e k ap pale, k ap mande poukisa viza dominiken sa a li rete nan pri sa e li pa janm desann. Chak mwa, viza dominiken an toujou pi chè. Sa k ap pase konsa? Ou menm ki bezwen fè yon pwosesis Paragwey, Irigwey, ou vle ale Pewou, ou vle ale Ekwatè, ou gen dwa di, bon, si l chè, m pa ka mete l, m ap tann. Men yon moun ki genyen ti kat rezidans Meksik la nan men l, ki se sèlman pou 1 an, yon moun ki genyen rezidans Brezil nan men, fòk li retounen. Yon moun ki gen rezidans Chili, fòk li retounen. E chak konsil kapab jwenn 2 a 3 mil moun pa mwa k ap depoze paspò. Moun sa yo, majorite ki bò y ap vini, se Brezil, Chili, Meksik. Ebyen, se la pou m fè w santi ki rezon ki fè nèg yo toujou kenbe viza dominiken an, menm si li chè, yo toujou jwenn moun pou mete l. Pou n ale dirèkteman tou nan enfòmasyon, ou menm ki gen yon timoun k ap viv ann Ayiti, ki legal. Premyeman, kòm anpil moun konnen nou deja ap ede nan dosye sa. Men, si yon moun ou pa genyen pyès timoun nan, ki se ak de nesans oubyen ekstrè dachiv li egalize, avan ou antre an kontak avèk nou, nou redi w sa ankò. Fè fason egalize ak de nesans timoun nan. Ak de nesans oubyen ekstrè dachiv timoun nan se youn nan rezon ki ka fè pwosesis li a vrèman dire. Paske lòt dokiman k ap soti Brezil yo, yo fasil. Men, sa k ap fèt ann Ayiti yo, nou konnen se yon pakèt pwoblèm pou egalize yon dokiman. E lè ou fin mete tout so otorite ayisyen yo ta sipoze mete sou li, fòk ou egalize l anbasad dominiken an oubyen anbasad Brezil ki ann Ayiti a. Sa fè ou menm ki gen ide pou nou ede w nan yon pwosesis konsa. Si w marye avèk mari w, ou ka jwenn viza reyinyon familyal la depi Sendomeng. Timoun ou poko gen 18 an, papa oubyen manman timoun sa a l ap viv legal nan peyi Brezil gen aksè pou fè demach viza sa a si tout fwa ou pa ta kapab jwenn li Ayiti. Gen anpil moun k ap di poukisa viza a soti chè konsa. Se pa viza a ki chè. Otrefwa m te rankontre yon dominiken, m ap pale avè l, li di m li jwenn yon viza ameriken. Ebyen viza sa koute l prèske 4000 dola ameriken. Èske se viza a ki koute? Non. Se pwosesis ki gen anndan viza a pou w jwenn viza, chemen w ap pase, koub w ap fè yo, se yo k ap koz viza a li menm li sot sou tout kòb sa. Di m sa w vle. Gen pafwa pou yon sèl dokiman, ou konn ap fè 3, 4, 5 wout nan yon kote ou pa ka ranje l. Tout sa yo se tan w ap pèdi. Èske w ap asèpte vin pèdi tan sa a soti Brezil? Tan sa yo se kòb yo ye. Se sa k fè anpil moun ap di, pou yon moun ta mete yon viza Brezil pou madanm li oubyen timoun li, konbyen sa ap koute? Viza a li menm li pa chè, men pwosesis yo anpil. Se sa ke nou bezwen konnen. E ou menm tou, si toutfwa madanm ou ap viv Sendomeng, li fasil pou l fè pwosesis la. Voye egalize pyès ou yo. Se pwoblèm sa a nou genyen. Nou pa vle pèdi tan. Tout afè nou se yon demachè. Tout afè nou se yon raketè. Pandansetan, ou genyen 2, 3, 4 mil dola nan men yon moun pou yon vwayaj Ekwatè, pou yon vwayaj Sirinam, pou yon vwayaj Giyàn. Si ou te fè pwosesis legal la, ou t ap gentan reyisi l, epi ou ta prale san tèt chaje. Majorite nan nou, nou pè pèdi tan. Men si ou konnen sa pou fè, poukisa ou pa asèpte fè l? M konnen gen nan nou k ap travay, nou pa ka kite travay nou pou nou nan kouri moute, pou nou nan kouri desann. Men, pwosesis viza yo, dokiman yo pa piti, dokiman yo anpil. E pafwa, ou konn fè konbyen estrateji pou egalize yon dokiman ou poko kapab. E se sa ke nou bezwen eksplike, si w ap viv Brezil, ou gen yon timoun ki Ayiti. Timoun nan pa bezwen Sendomeng pou l jwenn viza Brezil la Sendomeng. Ou jis bezwen yon bon moun ki pou ede w. Men, l ap bon pou egalize ak de nesans li oubyen ekstrè dachiv li. Se youn nan dokiman ki bay yon ti pwoblèm pou fin aranje. Paske si l pa egalize nòmalman, yo p ap ka tradui l pou ou pou yo apostoula l, pou yo egalize l. Paske se ak tradiksyon an yo prale anbasad la. Men si l pa egalize, yo p ap kapab fè jan de sèvis sa a avè l. Ebyen, ki sa l ye? Ou menm ki gen madanm ou, ou marye nòmalman, w ap viv Sendomeng, menm papye de bòn konduit la w ap ka fè avèk paspò w depi Sendomeng. Se ke gen anpil bagay ki kapab fasil pou nou, men l ap mande pou nou pèdi yon ti tan pou nou aranje dokiman nou. Li pa bezwen fòseman se yon moun ki ka fè l pou ou. Paske toutotan plis moun te kapab jwenn viza, li t ap ankò pi bon, paske gen anpil bagay ki t ap libere. Men lè tout moun pral antre an kontak avèk demachè, raketè pou regle yon bagay, nou konnen li pral toujou parèt difisil. Nou redi sa ankò, si toutfwa ou se yon moun ki marye avèk mari w, ou se yon moun ki gen timoun k ap viv Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn. Ou kapab fè pwosesis viza reyinyon familyal la Sendomeng pou jan de moun sa yo. Li pa fasil pou fè pwosesis viza imanitè a, men si ou vle fè pwosesis viza reyinyon familyal la, ou pa gen pwoblèm pou fè l depi Sendomeng, paske yo pral mande moun nan kèk dokiman, l ap jis fè fason pou l genyen yo, pou l al depoze viza a. Epi sa k pi bèl la, viza sa a lè w fin depoze l, li pa pran tan pou yo ba ou l. Nou pote ti enfòmasyon sa a jis pou kapab konprann. Jwenn viza reyinyon familyal la pou yon moun ki legal Brezil depi Sendomeng pou fanmiy ou, se trè fasil. Men li mande pou w ranje dokiman yo. Pa gen yon lòt bagay ankò. Ou menm ki pè ranje dokiman, ebyen ou apèn kòmanse pran tan pou vwayaje, ou apèn tou kòmanse pèdi kòb, paske nan moman vwayaj yo pa fasil. Nou renmen w anpil, non pa m se James Pablo. Men ou kapab toujou di lòm enfo a. Pran sann ou, tande videyo a. Pa antre an kontak avèk nou san ou pa tande videyo a. Paske ak de nesans avèk ekstrè dachiv yo vrèman ban nou pwoblèm paske jan nou ta vle prese avèk dosye yo, lè nou pran yo nan men moun yo san egalize, li pa pote nou byen. Ou menm, si ou poko gen kòb pou fè pwosesis la, men eseye ranje dokiman yo. Se yonn nan fason ou kapab kòmanse panse pou pwosesis fanmiy ou. Ansanm ansanm n ap toujou pi fò. E ansanm ansanm nou kapab ale pi lwen. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.